Lafrik, ce qu'on aime dépenser. Dans les deuils, on dépense. À la naissance, on dépense. À la mort, on dépense. Au mariage, on dépense. Les autres économisent. On fait des longs deuils. Les autres, quelqu'un meurt. On te brûle, on te met quelque part. Ah, Ayiti, Ayiti, Ayiti. Gadon peyi pa gen chans, mesye. Ah, yon ekip pitit sanwont, yon ekip pitit san vègòy, yon ekip pitit 1000 goud, 500 goud. Ayiti. Ayiti. Ki ekri listwa. Ki ekri yon bèl paj nan listwa. Men pa gen moun ki pou jere paj sa ke nou ekri an. Paske tout sa k vini dèyè yo, tout se esklav yo ye. Tout se anti chanjman. Gad sa, gad sa k pase la. Hein? Gad sa k, kot sa n pa ka fè la? Leve kanpe, hein? Men Nepal, men Nepal fè l wi. Nepal fè l. E Sri Lanka fè l. Sri Lanka fè l, Nepal fè l. Hein? Bangladesh sot fè l. Nou menm nou te fè l, nou ret dòmi sou sa ke n te fè, epi nou chita la kòm esklav, 5000 sòlda ameriken ap vini pou vin vòlè lò, menm jan ke yo te fè l an 1915, vini vin vòlè byen nou, vin vòlè tout sa ke nou genyen kòm richès anba tè nou ki pou devlope peyi nou. Donk sa pa di nou ni krik ni krak, nou poko janm leve kanpe pou n fè yon revolisyon, pou n mache pran vòlè sa yo, men l fèt la, men l fèk fèt la, Nepal. Men l fèk fèt la Nepal, palè boule, madan minis mouri, senatè, depite pran dlo pou yo, men l fèk fèt la. Kot sa n pa ka fè a pou n debloke peyi a? Nèg k ap vòlè nan peyi a, se pa yo k ap devlope l, se dyaspora k pou devlope peyi a pou nou. Batay pou dyaspora ka jwenn posiblite pou l antre vin envesti. Se Waw! M gon biznis nan tèt mwen. Ke m te ka mete nan tout depatman, nan chak pwovens m te ka mete biznis sa. A chak kote m mete biznis sa, petèt t ap gen yon 4 ou 5 moun ki t ap travay. Hein? A chak kote m ta met biznis sa, se yon biznis, bon, m p ap bay lide m, rèv mwen, paske Ayiti pou reyisi se biznis pou fè. Gon biznis a chak pwovens m t ap mete l. Chak pwovens sa yo t ap gen yon 5, 6, 7 moun ki t ap travay, ki t ap rantre yon ti tchotcho pou yo ede fanmi yo. M pa kapab. M pa ka voye anyen nan dwàn. M pa ka fè anyen. M pa kapab. E se yon biznis k ap mache. Se rèv mwen pou m fè l. E pou m fè l, se Ayiti pou m fè l. M pa ka fè l isit la. M pa kapab. Men nou menm pèp ayisyen k anba a, goumen non, batay non. Hein? Fon chanbadman, leve kanpe, fon chanbadman. Mache pran vòlè sa yo, mache pran yo, sa pou mouri pou mouri, sa pou n touye pou n touye. Se pa ti vòlè sal sèlman pou n ap bay bwa kale. Se pa sa sèlman pou n ap fè, bay ti vòlè sal, ti bandi a sapat bwa kale, pandan se te yon pakèt nèg k ap vòlè, k ap vòlè yon lòt fason, hein, k ap bay zam, nèg k ap achte bagay an Chin pou 2 dola, 3 dola, k ap vin vann li pou konbyen mil dola an Ayiti. Tout nèg sa yo se vòlè yo ye. Se vòlè yo ye menm jan ak tout gang k ap kase ponyèt moun, k ap kidnape moun, tout nèg sa yo se vòlè yo ye. Humm. E k ap achte ti moto pou 100 dola, 2, 300, 400 dola an Chin k ap vin ba nou pou konbyen mil dola an Ayiti. Se vòlè yo ye. Se vòlè yo ye. Nèg yo ap fè nenpòt 800 pou 100. Hein? Sou yon bagay ke y al achte. Yo pa renmen nou. Pèp ayisyen leve kanpe. Leve kanpe pèp ayisyen leve kanpe. Sa n ap fè a pou n fè l. Yon revolisyon. E pa mande pou lidè pran atè, se pou n wè lidè, se pou n bagay, asasinen nou nou bezwen yo asasinen Guy Philippe. Nou pa gen anpil moun ki renmen peyi ankò. Ou ka lonje dwèt ou sou yon pla men wi, ou ka lonje dwèt ou di Muscadin, Guy Philippe, ou wè, kiyès ou ankò? Pa gen pèsòn ankò. Pèp ayisyen leve kanpe pou n fè yon revolisyon ala Sri Lanka, ala Nepal, ala Bangladesh, fè l! Leve kanpe! Leve kanpe Guy Philippe pa ka fè l pou kont li mezanmi, leve kanpe! Mache pran yo. Nou te fè, bon, nou sot fè l la pou Preval wi dènyeman. Lè Preval te bagay la, nou fè l la, n al benyen nan pisin, moute gwo kabann nan Montana, bagay. E pou Preval nou te fè l, ki sa Preval te fè pou nou? Epi kounye a la nou gen moun ki renmen peyi a, ki vle travay pou peyi a. Nou tout fout mouda nou anndan, n ap tann 1000 goud. N ap tann 1000 goud pou nou sòti. Se 1000 goud, batay la se batay 1000 goud ke l ye, 500 goud. Bann visye, bann san karaktè, leve kanpe. Bann sanwont. Fout chita ap rele viv Didier Fils-Aimé pou 1000 goud. Nèg k ap kraze yon peyi, k ap touye moun, k ap kraze yon peyi, k ap vòlè tout richès peyi a, bay, likide l pou yo ka rete sou pouvwa. Epi nou, yon pil visye chita la ap rele viv Didier Fils-Aimé pou 1000 goud, pou 500 goud. Leve kanpe. Leve kanpe fon batay. Retire nèg sa yo pou dyaspora jwenn moun pa l la, epi pou n gen aksè nan dwàn nan. Paske lè w wè yo achte bagay 100 dola an Chin, y ap vin vann nou li pou 7, 8 mil dola, se paske dyaspora, nou pa ka fè l nou menm. Paske dwàn nan, se koupe y ap koupe figi nou. Nenpòt ti bagay nou voye la, yo vòlè l. Voye yon kontenè Ghetto Rich anba la, y ap vòlè l. Nenpòt kontenè bagay ou vòlè, ou voye anba, y ap vòlè l. Leve kanpe, pèp ayisyen, leve kanpe pou n batay. Nepal fè l, Sri Lanka fè l, Bangladesh fè l, Mali fè l, Burkina Faso fè l, Niger fè l, nou ka fè l tou. Bann visye. Ap fout goumen pou 1000 goud pou manje ti sak diri, ti sachè spaghetti, ti bagay, ti bidon lwil. Leve, leve kanpe pou n batay pou peyi nou. E pa sa k batay la, e pa 1000 goud ki batay la. E santiman l ye. Leve kanpe pou n batay. Epi pou peyi nou kapab devlope, pou peyi nou ka fè avan. Lè gen sekirite, dyaspora ap antre vin envesti, n ap jwenn, nou tout ap jwenn travay pou n travay. N ap fout sispann al rele viv vagabon, viv kriminèl pou 1000 goud.